Yo bat mwen tou, yo bat mwen anpil. Yo bat ou anpil? Oh, yo bat mwen anpil, tout kò m se mak, yo bat mwen anpil. Tout do mwen. Poukisa yo bat ou? Poukisa yo bat ou? Ebyen, lè m gen de. Hey guys, byenvini ankò sou chanèl mwen an. M ap mande si w ap gade videyo sa ou poko abòne, klike ti bouton wouj lan, abòne avèk chanèl la. E si w poko ap swiv mwen sou Instagram, al swiv mwen sou Instagram, m ap mete li la, anba ekran la. Al swiv mwen sou Instagram konsa ke w ap kapab wè mwen pi souvan paske mwen poste plis sou Instagram ke YouTube. Paske si w wè ke mwen pa poste, sa fè kèlke jou ke m pa poste, mwen gen yon bagay ke mwen ap regle, mwen ap travay sou li, so sa pran anpil tan. Se rezon sa ki fè m pa gen tan pou m fè videyo pou m poste sou YouTube. But mwen prèske fini ansanm avèk bagay la, so nou ap wè m plis souvan. So m ta swete ke nou te miss my beautiful face. So yeah, mwen back, mwen back. Mwen poko back an full time, but mwen back. Mwen nou ap wè videyo plis souvan de mwen menm kounye a. So, videyo jodi an, se yon videyo ki vrèman, vrèman, vrèman sad. Videyo an tris anpil anpil paske nou pral pale de sa ki ap pase Ayiti kounye a la. Si w ap swiv tout social media, ou kapab wè kisa ki ap pase Ayiti. Yon bagay ki te Ayiti depi kèlke ane, sa te fon sispann, men kounye a bagay sa li retounen ankò an Ayiti pi rèd. Nan kòmansman semèn nan, mwen te sou Facebook, m t ap swiv ke yo kidnape yon bis. M ap mete bis lan la. Yon bis ki plen elèv lekòl ladan li. Yo kidnape bis lan ansanm avèk tout timoun yo ladan. Mwen menm sa m ap genyen, mwen ap di de bagay sa. Imajine w, ou Ayiti, ou p ap travay, pa gen travay pou ou, ou p ap travay, ou p ap leve lou, ou p ap leve lejè. E answit, pou genyen, ou leve maten, ou prepare timoun ou, ou voye lekòl, epi pou rete w ap tann timoun sa, timoun nan pa antre, rezon ki koz yo kidnape timoun sa. E answit, lè yo kidnape timoun nan, se pa pou di ke, o, yo kidnape l jodi an, y ap lage li demen, pati patata. Oubyen tou, yo kidnape timoun nan, yon timoun lekòl. Kòm m pa konnen, m pa t vrèman konnen kòmsi ki laj timoun sa yo ki te nan bis lan vrèman. On timoun, ou pa konnen si timoun nan manje, si l ap bwè, ou pa konn ki kote timoun nan ye, èske timoun nan li safe, e otandiske gon pakèt bann vakabon ki Ayiti kounye a, ou pa konnen si yo kapab vyole timoun sa, ou pa konnen nan ki zak ke timoun sa ye. So, e kòmsi m ta di w, lè mwen te ap wè bagay lan, bagay lan te vrèman enève m, paske mwen mete kòmsi mwen menm mwen te kapab nan plas sa tou. Mwen menm, lè m t ap viv Ayiti, bagay sa te genyen li Ayiti, li te annuiye m anpil paske lè w tande m al lekòl oubyen mwen sot nan lari a, mwen antre, mwen toujou di Bondye mèsi paske Bondye pa kite yon bagay konsa rive m. Men, e answit, sa se te nan kòmansman semèn nan, right? Mwen te wè kòmsi yo te kidnape timoun yo ki nan bis lan. E answit, ankò, talè timoun. E answit, yon bagay ki tèlman fè mwen mal, se paske yo, m pa ka di w si se vrèman ke moun yo, m pa t wè moun yo ki te kidnape timoun yo, m pa t wè yo. So, m pa ka di w si se te yo menm vrèman vre. Lapolis jwenn yon seri de moun ke yo fè konnen ke se moun sa yo ki te kidnape timoun yo nan bis lan. E answit, ou pral di m konsa, ou arete moun sa yo, ou pral mete yo nan prizon. E prizon Ayiti, se pa vrèman, m ta di w se yon prizon vrèman vre ki secure. Moun, nenpòt moun ka jis retire, I mean, sove nan prizon an. Oubyen, moun sa yo se mete dife sou yo, tire yo, mete dife sou yo, tiye yo, detwi yo. Paske lè yo lage yo pral retounen ale fè menm bagay la ankò. Menm bagay la, yo pral retounen nan menm bagay la. So moun sa yo pa ta sipoze kòmsi ap la pou yo ap viv toujou. Moun sa yo se tiye, m ap mete kèlke foto nan ekran pou nou kapab wè moun sa yo ke m wè yo te di konsa ke se yo menm ke yo te jwenn, yo te arete, yo te. E answit nan jedi maten ankò, lapolis pran 2 moun. Lapolis, m kwè li te vè 3 zè, 4 è di maten konsa, lapolis pran 2 moun nan lari ki kidnape yon lòt timoun ankò ki pral lekòl. Ou pral arete yo, ou pral mete yo nan prizon. Why? Se pa jis touye moun sa yo, retire, fini ansanm avèk yo, retire yo. Moun sa yo pa ta sipoze ap viv toujou. E answit mwen menm, se sa m gen pou m di de bagay sa, paske bagay sa li vrèman fè m mal, paske mwen menm, lè m eseye mwen mete tèt mwen nan plas kòmsi fanmi timoun sa yo, mwen menm nan ki eta ke mwen t ap ye. So sa vrèman fè m mal. Sèl sa m ap di avèk fanmi timoun sa yo, rete, rete, you know, se sèl Bondye ki ka di yon mo nan bagay sa yo nan moman sa, paske eta Ayiti ye la, eta Ayiti ye la, sèl Bondye ki ka di yon mo. Maten an m leve ankò, m t ap swiv yon dam, m pral gade tout videyo an paske m pral fè nou tande dam nan ki t ap pale, kisa ke kidnapè fè l pase, kidnapè yo vyole l, kidnapè yo fè l tout sa ke li di konsa, dam nan yo kidnape li, yon machann fritay li te ye ki t ap vann nan lari Pòtoprens, kidnapè yo vyole l, yo fè l fè bagay ke li pa t janm te konn fè lè l te jèn moun. Sa te vrèman, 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 vrèman fè m mal. Li fè konnen ke, li fè konnen ke moun yo fè sèks ansanm avèk li nan tou dèyè li. Bagay lan li vrèman, lè m ap tande bagay sa maten an, dlo sot nan zye m paske moun nan se yon pèsonaj ke li, granmoun nan, moun nan, dam nan li ye, se yon pèsonaj li ye. Mwen menm mwen mete tèt mwen nan bagay sa, bagay sa te kapab rive manman m, li te kapab rive yon matant mwen, li te kapab rive nenpòt moun nan fanmi m. Kòmsi pou wè manman m pou. Ann al tande videyo an kote dam nan t ap pale de sa paske m pa kapab menm kontinye pale de sa ankò paske lè m bagay lan li vrèman fè m mal e si m ap kontinye pale sa ka menm fè m dlo sot nan zye m menm so. Ayiti pap chanje, Ayiti pa gen chanjman pou li. Sèl Bondye ki kapab di yon mo de sa k ap pase Ayiti la. So, an nou tout mete tèt ansanm, ann priye pou Ayiti. Ann priye, ann kenbe Ayiti nan priyè nou. Mwen menm, m sot Ayiti depi an 2017, but mwen menm pou byen di w, m poko kwè pye m ap janm kapab touche Ayiti ankò, paske pou sa k ap pase Ayiti la, kote m ye a, m pa ka di w ke se bon m bon non, paske pa gen kote w ye nan monn sa ou vrèman bon. Tout bagay, tout sa k pa bon kapab rive w yon kote w ke w ye. But m prefere kote ke m ye, m prefere rete kote m ye an ke mwen al Ayiti, paske Ayiti, ya, ann al tande videyo an, paske bagay lan li fè m mal. Ann al tande videyo a. Yo vyole l, yo fè bagay ansanm avèk li nan tou dèyè l. M pral fè nou tande, m pap kite nou tande twòp nan videyo an non, paske m pa vle pran ankenn nan bagay copyright, so m ap jis kite nou tande yon ti bout nan videyo an kote ke li t ap esplike kisa ke yo fè li lè vòlè vakabon yo te kidnape l lan. Ann ale. E mwen menm, yo te pran mwen 8 janvye. Yo pran m 8 janvye nan Kafou Klèsin, bò Rita. Mwen ap fè manje kwit nan mache Taba lan. A ki lè yo te pran w? Yo pran m a 4 è pral nan 5 è aprè midi. Paske lakay mwen m ta prale. Kijan yo te pran w? Ou te nan lari a, ou t ap mache? Wi, mwen soti Taba, m pral pran kamyonèt pou m ale lakay mwen. Mwen chita nan dènye kamyonèt lan. Epi te gen yon lòt patenè nan machin nan, yo genlè se patenè a yo t ap vin pran nan machin nan, yo kanpe machin nan. Epi le moman yo kanpe machin nan, yo rale mesye a, yo desann avè l. Epi mwen menm m te sou kote, epi mesye a tou pran men m li boure m nan machin nan. Bon, Donk yo pran w nan yon machin, yo mennen w nan yon lòt machin. Wi, yo mete nou nan yon lòt machin. Lè yo mete nou nan lòt machin nan, yo fè wout fre avè nou. Donk yo pran w nan yon kamyonèt. Yo pran nou nan kamyonèt, yo mete nou nan yon lòt machin, nan yon patwòl blan. Ok. Ah, ou pa t poukont ou? Ou pa t. Alò, e pa t sèl nou menm yo te pran, non? Non, nou de, yon fi, yon gason, nou de. Men yo pa t bare, yo pa t mare figi w, non? Non, lè yo fenk mete nou nan patwòl la, yo pa mare figi nou, y al mare figi nou sou wout frè a, yon kote k pa gen kay bò, yon kote ki gen espas, yo pran yon tep, yo tepe figi nou epi yo mare ponyèt nou. Ok. Men wout yo fè avè nou an, nou fè anpil, nou fè, pou. Pou m pa t gen lè, men kantite tan yo fè avè nou, kote yo prale avè nou an, wout yo fè avè nou an, se pa, li pa gen asfalt. Paske se yon wout pandan w nan machin nan, wi. Monchè, m pa, bon, m pa swete yon moun te ka viv sa m te viv la. Viv sitiyasyon sa. Paske mwen menm, m rete kwè genlè se mwen menm ki moutre yo fè sèks tou. Ok. Mwen gen 42 zan, gen bagay m pa t konn fè lè m te demwazèl, m arive fè yo. Non. Donk yo vyole w. Tande, l ap kriye. L ap kriye, li fè li fè konnen ke yon granmoun 42 zan wi. Yon granmoun ki genyen 42 zan. L ap kriye, li fè konnen ke se moun sa yo, se li menm ki te moutre yo fè sèks. Li menm ki moutre yo fè sèks. An nou tande. M pa t konn fè sèks nan anis mwen. Yo fè m fè sèks nan anis mwen. Yo te mande m 60 mil dola. Premye fwa, yo bay 30 mil dola. Yo di yo mèt pote kòb la, yo kenbe kòb la. Yo pran kòb la, yo kenbe l, yo di fè rès la. Donk ou te rele, ou te rele moun? Wi, m rele moun mwen, paske ou konnen, se mwen menm avèk mesye avèk de timoun mwen genyen. Ok. Lè yo pa t konn, lè yo vini, yo, m gen nimewo tout moun lakay mwen. Rele moun lakay mwen. Bon, se bagay fenomenal. M pa gen anyen ankò ki rete, paske se ti kay la m te gen, gon moun ki kenbe li, li pran, men moun nan di m yon bagay, li di m konsa, fè kòb la m mèt ba li, l ap ban mwen kay la, l p ap achte kay la, paske timoun yo, li. Donk se kay ou ke ou. Avk tout lakou mwen vann. Ou vann? Wi. Ou ba yon moun kenbe papye a, pa egzanp, non? Wi. Ok, pou konbyen kòb? Li te prete m 30 mil dola. Premye fwa li te ban m 30 mil dola. Aprè sa pou l te ban m 30 mil dola, yo egzije m, yo di 30 mil dola y ap pran e 30 mil dola ameriken pou l ye. Oh la la. Yo te pran 30 mil dola ayisyen. Kounye a aprè sa yo vini yo fè nou bay 30. On moun w ap viv Ayiti ou p ap viv Etazini, Ayiti se lajan ayisyen ke yo itilize, pa vre? Pou mande moun nan pou di l konsa pou l jwenn 30 mil dola ameriken pou l ba ou. Kisa moun sa pral fè pou l jwenn 30 mil dola ameriken sa pou l ba ou? Kisa l pral fè pou l jwenn 30 mil dola ameriken pou l ba ou? Otandiske, Ayiti se lajan ayisyen ke yo itilize, se sa anpil moun pa konprann. Ou tande sa ke li di, se yon ti kay li genyen, l ap viv ansanm avèk mari l avèk pitit li, se ti kay sa li oblije li vann pou l ka jwenn lajan sa pou li bay moun yo. Ah! Guys, videyo an li sou tout Facebook, sou tout YouTube. So, si nou ta vle tande, fin tande rès, tout rès videyo an, ale sou YouTube oubyen sou Facebook, al fin tande l paske bagay sa li vrèman, vrèman, vrèman fè m mal. Bagay sa li vrèman touche m paske madanm nan li di w li gen 42 an. 42 an li genyen, otan di se moun sa li te kapab yon moun nan fanmi mwen. So, bagay la li te vrèman touche m. So. Yo fè tès la mwen, men medikaman sa yo mwen yo ban mwen. Men yo pa ba w rezilta a? Wi. Oh la la. Mwen se son doktè wi, jan mwen enfimyè a di m konsa, bwè yo ban mwen, yo ban mwen on seri konprime planid ki gen koulè blanch. Apre sa yo ban mwen on pakèt, on ti bokal, on pakèt lòt konprime. Kounye a mesye an di m konsa, pou si m gen sida pou m bwè. Ah men li pa di w genyen l. Li pa di w genyen l kanmenm, li t ap di w genyen l. Bon, entendi. Bon, ou ka fè yon tès san pwoblèm. Non men kanmenm, gon priz an chaj ki ta sipoze. Bon, e. M ap bay san jous kounye a, anojou. W ap bay san nan anis, kòm ou pa t janm te konn fè sa? Non, m pa t konn fè sa. Nan anis w ap bay san? Non. Devan? Wi. Oh la la. Alò, n a konprann, anfèt, kesyon kidnapin nan, n a konprann sa. N a konprann sa, hein. E Bon, madam, m konprann ke w ap kriye, men di Bondye mèsi ke w rete an vi, paske gen de moun ki pa gen chans soti an vi, ke yo asasinen. Yo bat mwen tou, yo bat mwen anpil. Yo bat ou anpil? Oh, yo bat mwen anpil, tout kò m se mak, yo bat mwen anpil. Tout do m. Poukisa yo bat ou? Poukisa yo bat ou? Men lè gen de fwa lè yo tout vini pou fè sèks avè m, m pa kapab. M pa kapab, m pa kapab. Maten fò gen 2, kon midi 3 oubyen 4, aswè ankò, se mwen menm ankò. Gen de fwa lè m santi m pa santi kouraj mwen, yo bat mwen. Waw. Sa w ap mande, sa w ap mande jodi a, sa w ap mande la kounya a? Ou bezwen. Men, m dwe, m dwe, m dwe anpil kòb. M pa t gen kòb sere, m pa m gen 2 timoun. M dwe. Sa vle di, se manje m konn fè, tout afè m la. M bezwen pou yo kòmanse ankò, menm jan m te kòmanse, wi.